Daddy? Daddy? Baby. A wè te la. Babe. Babe. Sa w fè la? Yon rechèch m ap fè. Ou ka prete m telefòn ou an, silvouplè? Telefòn mwen an? Men ni bebe. Ok. Babe. Baby. Ban m kòd la non. M pa janm chanje kòd telefòn nan baby. Ou konnen se non. Ok non. Baby. Chérie. Oh, kisa Natacha sa ye pou ou? Natacha? Pa pran pòz ou pa konnen non, w ap vin fè repetisyon Natacha kòmsi ou pa konnen. Men baby, ou apèn poze m yon kesyon, fò m pran san m pou m reponn. Natacha, Natacha. Ki Natacha? Kote? Kòman? Meli. E. Ah, ok, koulye a m sonje. Men w ap gade. Natacha sa se yon patnè pa m ki t ap tèks sou li sou telefòn mwen an. Kòman yon patnè pa w ki t ap tèks sou li sou telefòn? Telefòn li pèdi cheri. Kòman telefòn li pèdi a? Fè m konprann non. Telefòn patnè m nan pèdi, li te bezwen pale ak Natacha. Li te bezwen pale ak Natacha baby. Kòman fè e non w i site nan mesaj la? Oh my God. Men non w wi baby. Mesaj ou l site non m? Wi men non w. E pa Smith ou rele? M pa konprann. Franchman m flou. Mwen menm wè Natacha site non m la. Oh my God. E sa baby? Ban m wè, ban m wè. Mele. E pa li. E pa non. Baby. Ou konnen m renmen w, m a sou zen ansanm avè w. Ou ka di m kisa Natacha sa ye pou ou? Baby, poukisa w bezwen konnen yon bagay ki pase deja? Yon bagay ki pase deja? Yon kesyon m poze w, m mande w kisa Natacha sa ye pou ou? Natacha pa anyen m chéri. Pa anyen. W ap rele l manmi. Li pa anyen w. Mwen menm wè k rele l manmi. Ou genlè pa wè tèks lan byen tou. Oubyen baby mele, verifye non. Verifye! Jis bay vag non cheri. Bay vag? M ap bay vag? Ou gen 2 minit pou ba pou w di m sa Natacha sa ye pou ou. Men cheri, poukisa w ap chèche konnen yon bagay alòske m konnen ki ka blese w? 2 minit m ba ou, m fini. M ap tann ou wi. Ou poko fin reflechi toujou? Daddy, m pa sou vyolans avè w, m vle w pale ansanm avè m. Kisa Natacha sa ye pou ou? Baby. Ok, baby, m pa gen pwoblèm pou m pale avè w, men pou jan w viv avè m vrèman, sa m pral di w lan ka deranje w. M pa vle di w li pou ke l ap deranje w. Ou pa vle di l pou l pa deranje m? Yeah, babe. Baby, pou jan m ye ansanm avè w, kisa w jwenn nan Natacha sa a ou pa jwenn li nan mwen? Dat, m pa nan vyolans ansanm avè w, m ba w yon minit pou w di m sa Natacha sa ye pou ou. Ok baby E nan moman m avè w te fache a Mwen te sòti ou avè m pa t pale m te santi m sèl E ou konnen se ou menm sèl ke m te gen kòm mennaj M te vrèman santi m sèl E nan menm epòk lan pandan m sòti m wè yon ti dam k ap mouye yon lapli M ofri l woulib E se nan menm moman sa tou, m avè w te fache lè w ap rele m sou telefòn, w ap wè menm pale m pa t ka pale ansanm avè w vrèman. Piske w te imilye m, m te jwenn yon moun sou wout mwen. An e pou fanm sa ki fè m ap rele w sou telefòn, ou pa t ka pran apèl mwen, ou pa t vle pale ansanm avè m nan? Ban m di w, men m pa t konn ki moun li ye, malgre m avè w fache, m pa t ka al trete sijè anfas li de ou menm. Enhen. Jis. Ou serye ak sa w di a? Wi. Yon ti kont m gen ansanm avè w wi baby. Yon ti kont wi pou te gentan jwenn yon moun. Men ban m di w. Eske sa nou pa t ka rezoud li? Men aprann sa pou lavi cheri. A chak fwa ou gen kont ak mennaj ou, se espas ou kreye pou yon lòt moun antre. Ou konn sa? Ou konnen nan moman m te gen lòt fi? Ok, nan moman lè m t ap rele w, ou pa t pran telefòn nan, sa k pou di w se pa t sa m t ap rezoud ansanm avè w? Kisa? Tande, ou oblije fache avè m? Ou nève? Malgre mwen menm tou m t ap chèche w, m fache avè w paske pèsonèlman, m ap jere lanmou m pou ou. Men ou pa ka konprann sa, ou tèlman fache, ou nève, nan moman ou pa pale avè m nan. Nòmalman tou, ou konnen m pa t gen makrèl, se ou kòkòday mwen, ou k makrèl mwen. M pa t ap chèche yon makrèl. M pa di egzakteman m chèche yon makrèl, men se li menm m te kwaze, se li ki te zanmi m wi. E bò kote, se bò kote l m te fè yon ti tan nan pale, pale. Byenke se pa tankou bay fanm a gason, men e bò kote l m te, m t ap pale avè l. Byen fèt. Men telefòn ou an ret a Natacha w la. Baby, baby, please. Sa k genyen? Baby. Baby kisa? Sa gen anpil tan sa pase. Nou pa ka gaye sa konsa. Ou serye ap ch. Je t'aime baby. Ou sa ou.